Bonjou, bonswa, byenvini nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Angeline Michel. Jodi a nou pral pale w de Diven Jezi. Diven Jezi ki gen plizyè non. Gen kote yo rele l zèb tansyon, gen kote yo rele l plant diven, gen kote yo rele l zèb Sen Jan, gen kote yo rele l fann san. Ebyen, nan peyi Barbad, yo rele li Bloodroot, Venezyela, yo rele Sangrina ya. Yoruba yo rele li Ewe Eje, sa vle di fèy san oubyen san Jezi. Fèy diven Jezi gen vitamin A, C, E, B1, B2, B9, B12. Li rich ak mikwonitriman ak oligo-eleman. Li gen kalsyòm, fè, riboflavin. Ebyen pou pèp Kinshasa, plant sa konbat anemi. Ni pou medsen kongolè yo kwè li konbat anemi. Ebyen se yon fèy ki bon anpil pou anemi avèk tansyon wo. Li ede w kontwole tansyon w. Li ede w konbat doulè. Li ede w prevni kansè. Li bon tou pou doulè règ. Li ede w tou lè règ ou an reta ou kapab pran fèy sa ou fè enfizyon ak li l ap ede règ lan vini. Mezanmi, yon fanm ki ansent pa bwè diven Jezi. Ou ka pèdi pitit la. Frè m sè m, m ap di w mèsi ou menm ki gad videyo sa, men pa bliye abòne, pa bliye tou pataje ak zanmi w, frè w, sè w yo tou. Epi like, pataje, kòmante. Nou se Echo Jounal n ap travay pou ou. Je won je manman we.